Bonjou tout moun, se Mireille Toussaint, m salye tout moun nan non Jezi e nou va eskize mwen paske li pran m tan pou mwen ka fè lòt videyo yo. E mwen swete ke nou pa dekouraje ansanm avèk mwen. Ok, e videyo sa se yon swit de lòt videyo ke nou te fè an ki di ke e 3 bagay ki fè gason ayisyen nou yo santi ke yo kòmanse fatige ansanm avèk fanm ayisyèn. Jodi a mwen ta renmen pote pou nou 3 bagay ki fè fanm ayisyèn yo santi ke yo vrèman fatige ansanm avèk gason ayisyen. Premye an, se lè nou poze w yon kesyon epi w ban nou manti. Mesye yo, kite m di nou yon bagay. Lè yon fanm poze w yon kesyon, sa vle di li deja konnen gen yon bagay. Li sèlman poze w yon kesyon, li ta vle tande pati pa w oubyen vèsyon pa w lan nan istwa ke l tande a, ke l konnen an. Si ou ouvri bouch ou, ou ba l yon manti, premye manti ou ba li, li gen dwa pa di w anyen. Men lè l vin aprann ke se yon manti ke w ba li, li gen dwa pa janm, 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 janm fè w konfyans ankò. Ok, mesye yo. Sa vle di, si w vle pou nou gen respè pou ou, si w vle pou nou fè w konfyans, ou vle pou nou trete w tankou yon wa, pa ban nou manti. Lè nou poze w yon kesyon, menm si ou konnen nou pral fache, nou pral joure, nou pral boude, jis ban nou verite a jan l ye a, ok? Dezyèm bagay ki fè medam ayisyèn nou yo vrèman fatige ansanm avèk mesye ayisyen yo, se enkonsistans. Nou pa konsistan, ok? Lè yon gason pa konsistan, sa vin fè yon fanm pa ka depann de li menm. Sa vin fè yon fanm pa wè w kòm yon patnè. Fanm nan pa wè w kòm yon moun ke li ka depann de li. Pa bliye, tout relasyon, menm kòmsi li pa oblije relasyon santimantal, menm moun tankou manm nan fanmi w, ou konnen gen moun nan fanmi w, ou ka depann de li. Kòmsi si w gon dyare, si w gon maltèt, si w gon vant pase, ou konnen w ka rele entèl, entèl ap pote w sekou. Konsa tou gen moun nan fanmi w, ou pa ka fè l konfyans. Menm si l ta di w, ok, m sot deyò a la m pral poupou, si w pa wè a zye w ke l poupou, ou pa ka fè l konfyans. Egzakteman. Nou vle, fanm ayisyèn yo vle pou w kapab konsistan nan sa w fè. Wi, wi, non, non. Si w di ou renmen nou, ou dwe pwouve nou ke w renmen nou. Ou pa ka di ke ou renmen nou, epi lè w vire dèyè, aksyon w pa match ansanm avèk sa w di an. Nou konprann mwen? Mesye yo, fò n travay sou konsistans nou. Twazyèm bagay, twazyèm bagay ki fè medam ayisyèn nou yo vrèman santi ke yo fatige ansanm avèk mesye ayisyen yo. Twazyèm bagay, èske w pare? M fè anpil efò, mezanmi, moun yo, pou m pa ri. Mwen gen yon zanmi ki di m ke l pa ka fokis. Se sèlman sou dan m. M fè anpil efò. Li, as a matter of fact, li pran m anpil, anpil, anpil tan pou m ka serye. Paske tout afè m toujou kontan. M ap mete deyò. Ok, ann serye. Bon, mwen se ka serye. Twazyèm bagay ki fè medam ayisyèn nou yo, mwen menm tou ladann ansanm avèk anpil sè ki ekri m, anpil sè k ap konplenn, anpil ansyen jenerasyon e nouvèl jenerasyon, ki fè fanm ayisyèn fatige avèk nou menm gason ayisyen. Ou konn sa l ye? N ap mache peple? Non, sa pa ladann. Kisa w panse l ka ye? Oh my goodness. Twazyèm bagay ki fè nou fatige ansanm avèk ou, se lè ou vle pou nou trete w tankou wa, sepandan nou menm ou trete nou tankou sèvant. Ou vle pou nou gen respè pou ou, ou vle pou nou ankouraje w, ba w bourad, ede w nan tout sa w ap fè, sepandan nou menm ou pa envesti nan nou. Lè w pa envesti nan yon fanm ou ansanm avèk li, lè se sèlman ou menm ki toujou gen pwojè, ou pa janm bay chans lan espas pou l ka, lè w pa bay yon dam ou ansanm avèk li espas, e ou dimwens ou pa ba l bourad, ou pa ankouraje l dekwa pou l ka fè mye de li menm, sa. sa fè nou kesyone relasyon an anpil. Li fè nou panse ke petèt ke ou wè nou tankou se sèlman yon domestik, petèt ke kote w soti an se konsa papa w te trete manman w, oubyen se konsa gason nan fanmi w trete fanm, e lè w pa ban nou bourad, e ou sèlman vle pou nou ap ankouraje w, tout sa nou fè travay, pouse w, envesti nan ou, sepandan nou menm ou pa ankouraje nou, e nou vrèman mal konprann ou. Nou mal konprann ou. Premye bagay mesye yo, pa ban nou manti. Dezyèm bagay, konsistan. Si w di w ap fè adwat, fè adwat pou nou swiv ou. Ok? Paske w se yon lidè, tout fanm anvi respekte w, tout fanm anvi swiv ou. Men lè nou pa si ki kote w ap mennen nou, lè nou wè se nan falèz ou pral lage nou, ou pral wè nou jis kanpe ap gade w oubyen nou jis rale fè bak. Twazyèm bagay mesye nou yo, ankouraje fanm ayisyèn. Ankouraje nou. E si w wè se lekòl nou ka retounen, ankouraje fanm ou ansanm avèk li an. Ankouraje l pou l al lekòl. Si w wè se yon moun ki ka fè biznis, ankouraje l pou l antame ti biznis li. Se vre m konnen anpil nan nou nou jalou, men kite m di w, jalouzi w la ou pral oblije chèche yon kote pou mete l. Paske lè w ansanm avèk yon fanm, kèlkeswa sa fi a ka fè, se pou avantaj fanmi nan ka ale devan, ok? So, se te sèlman sa ke mwen pote pou nou. Se si gen pi plis toujou, medam, nou ka toujou ajoute, mesye yo tou ajoute, depi nou genyen. Se te yon plezi, ankò mwen rele Mireille Toussaint, men m ap fè mal. Bye bye. Bòn jounen.